M sonje gen yon dam ki gen yon kansè nan mitan, yon mèkredi swa, li te aprèmidi, li te 5 è de laprèmidi. M fin ansenye, epi m di evanjelis Vazi vin fè konba. Pandan evanjelis Vazi ap fè konba, epi evanjelis Vazi met fas li anwo, epi dam nan jis anba. Evanjelis Vazi ap di, espri kansè, espri kansè, espri kansè, m rekòmande w. L ap di sa pandan plizyè fwa avèk pèsistans. M rekòmande w, o non de Jezi, o non de Jezi, tout kansè ki fè boul, fonn, fonn, fonn. Epi m tande yon rèl, anmwey! Lè m tande, lè m wè rèl la, lè m gade m wè yon dam k ap detache rad li. Lè l ap detache rad li, epi lè m gade depi sou rad la, epi yon bann pich dlo k ap tonbe atè a. Dam nan bay tèlman pich, epi tete a vin plat. Pandan evanjelis Vazi ap gad anwo, lesyèl ap fè mirak la anba. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè yon mirak la? Vwa Vazi vin jwenn mwen. Konbyen moun ki kwè Bondye ka leve l? Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè yon mirak? Konbyen moun ki kwè kansè ka geri? Leve kanpe, di alelouya!